M bay farin mwen. Sa e tout sa m te mete nan bouyon an. Ok, pou vyann nan. Sa se fèy la mwen mete bouyi avan, paske se li menm pou l bouyi avan pou l byen kwit nan bouyon. Ok, mwen mete yon ti, ok, la mwen mete viv mwen yo. Mwen mete yon ti mayi tou. Mwen renmen mayi nan bouyon anpil. Ok, la sant lan tèlman ap monte, anfen. La se vyann nan k ap ranje kò l la. Ayayay. Epi m pral mete vyann nan nan bouyon an. Men rezilta a timoun, li vrèman bon. Al eseye l. M fin bwè bouyon sa, dòmi tou pran m. M pa bezwen di w pou ou menm ki fè l pou mari w. Se gwo koze wi. Gen moun ki pral mande m kote m jwenn pawòl sa yo. Ann al ban m love la. Love you, bisous. Mwa.